S, car nous ne savons pas ce qu'il convient de demander dans nos prières, mais l'Esprit lui-même intercède pour nous par des soupirs inexprimables. Oui, nous ne savons pas ce qu'il convient de demander dans nos prières. Nous ne savons pas ce qu'il faut demander dans nos prières, frères et sœurs, amis auditeurs de la prière du matin. Mais l'Esprit nous aide. Il nous aide par des soupirs inexprimables. Frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, amis auditeurs de la prière du matin, nous saluons dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, ki fè nou gras maten, ki pèmèt ke yè swa nou te dòmi e maten nou reveye pour sa gloire, du soleil levant jusqu'à son couchant, que le nom du Seigneur soit béni. E nou p ap janm sispann di, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Se jounen Bondye fè, se pou jounen sa a pou nou yon sujet d'allégresse et de joie. Se pa yon jounen pou nou kriye, se pa yon jounen, oh, pou nou pran echèk, se pa yon jounen pou nou pèdi viktwa, se pa yon jounen pou sèkèy antre lakay nou. Men se yon jounen pou nou selebre Bondye, pou nou jwenn bòn nouvèl, nouvèl kè kontan. Se yon jounen pou nou wè la grandeur de Dieu dans notre vie, dans la vie de nos enfants. Frères et sœurs, amis auditeurs de la prière du matin, chak jou leve, toujou pwononse pawòl sa yo, toujou beni jounen an e pwofetize sou li, di: C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour moi un sujet d'allégresse et de joie, qu'elle soit pour mes enfants un sujet d'allégresse et de joie. Oh, qu'elle soit pour mes petits-enfants un sujet d'allégresse et de joie. Alelouya. Toujou pwofetize sou jounen an. Toujou pran kòmand ou sou li. Paske le Seigneur honore toujours la parole de ses serviteurs, de celui qu'il a envoyé. Alelouya. Gloire à Dieu. Romains chapitre 8, frères et sœurs, kòmanse nan vèsè 26. Se avèk pawòl sa yo ke nou salye w maten an. Mwen menm sèvitè w, frè w, Pico Luxonnaire, pasteur de l'église de Dieu sanctifié en Haïti. Le Seigneur fè nou gras maten an, li pèmèt ke nou ansanm pou la prière du matin. E se avèk Romains chapitre 8, verset 26 ke nou antre lakay ou maten an. De même aussi, l'Esprit nous aide dans notre faiblesse. Il nous aide dans notre faiblesse car nous ne savons pas ce qu'il convient de demander dans nos prières. Nous ne savons pas ce qu'il convient de demander dans nos prières. Oh, frères et sœurs, nous ne savons pas ce qu'il faut demander dans nos prières. Mais l'Esprit lui-même intercède pour nous par des soupirs inexprimables. Le Saint-Esprit de Dieu qui est en nous, le Saint-Esprit, notre consolateur, le Saint-Esprit, le guide. Wi, se li menm, le guide infaillible. Se li menm k ap kondui nou. Jodi a, se mèkredi, frè e sè, mèkredi 4 me 2022. Nou bay Bondye glwa e n ap apwoche dan 2 jou, frè e sè, se pral premye kri an k ap kòmanse vandredi, vandredi k ap vini la, vandredi 6 me a 10 è di swa pou minui, n ap ansanm pou notre premier cri minui, frè e sè, pandan 7 vandredi, n ap ansanm 7 kri minui. Konnen chak ane nou toujou genyen, ebyen, ce rendez-vous de prière e pandan lanui. Donk, n ap kòmanse a 10 è di swa pou nou fini a minui. Donk, pandan 2 è de tan, nous aurons à chanter des cantiques. Nous allons faire aussi, frères et sœurs, des prières. Nous allons lire des psaumes. Donc, pour la gloire de Dieu, soyez des nôtres pendant ces 7 vendredis. E kòmanse depi nan vandredi 6 me 2022 k ap vini la. Jodi a se mèkredi 4 me 2022. Beni non Bondye. Ou menm jodi a se jou anivèsè w, bay Bondye glwa pou la longévité. Di li mèsi paske w se sèvitè li. Di li mèsi paske w se sèvant li. Ba li glwa pou sa, pou sa li fè de ou. E si ou poko resevwa Jezikri, si w poko pran angajman, fè tèt ou kado sa a, kado siprèm sa a, trezò inestimab sa a, fè tèt ou kado li, resevwa Jezikri kòm Sovè e Mèt ou. En ce jour béni, en ce jour spécial pou ou, aprè tan de byen ke le Senyè fè w, aprè tan dane ke le Senyè ba ou sou lavi w, ebyen di, Senyè, jodi a, mwen vle resevwa w nan lavi mwen kòm Sovè e Mèt mwen. Mwen dakò renonse ak peche m yo, ak fot mwen yo, pou mwen vini swiv ou, pou m vin mache avèk ou. Tanpri, kite Sentespri w nan lavi mwen pou gide mwen, pou montre m chemen an, pou ban mwen fòs. Wi, jodi a la, m resevwa w kòm Sovè e Mèt mwen. Jodi a la, mwen konfese ke Jezikri te mouri, li resisite pou padon peche m yo, e ke l ap retounen byento pou l vin chèche pitit li yo. O non de Jezikri, mwen resevwa w kòm Sovè e Mèt mwen, Dieu créateur de toutes choses. Amen. Gloire à Dieu, se konsa. Donk, gen jou nan lavi w, gen de desizyon ou oblije pran yo, ou fè yon kout priyè devan Bondye pou w mande Senyè a resevwa lavi w kòm yon ofrann. Nou di Bondye mèsi pou chak zanmi oditè nou yo tou k ap swiv nou, ki te wè videyo konstriksyon legliz la ke nou pataje avèk yo, pou nou kapab solisite sipò frè e sè pou l'avancement de ce travail, paske nou rive nan yon faz ki trè enpòtan, yon faz ki gen yon gran kou, frè e sè, se dal beton an ke nou pral mete. E nou fè yon travay pou la gloire de Dieu parasismik, frè e sè, anpil depans, anpil siman, e sesi, frè e sè, pou soti anba, avèk materyo sa yo, pou monte sa, li pran anpil mendèv, anpil moun mobilize pou sela. Donk, se yon travay ki gen yon gran sakrifis ladan li. E nou bay Bondye glwa, se pa moun ke nou konnen, se pa pou yon zanmi, ni pou yon frè ke n ap fè l, ni pou yon kolaboratè, men se le Senyè ki delege nou, ki voye nou nan zòn nan, ke nou pa t menm konnen egzistans zòn nan. Epi li ban nou deskripsyon an, li di nou, ale tèl kote, men sa n ap fè pou li. Erezman, lè nou voye yon delegasyon ale vrèman pou wè èske zòn nan egziste nan depatman kote yo voye nou an, erezman, zòn nan egziste vrèman. Lòske sèvitè yo mande enfòmasyon, èske gen tèl legliz ki rele tèl jan, epi vrèman de moun oryante yo, mennen yo sou tèt mòn nan, frè e sè, ki pa t fasil. Dans cette petite église très humiliée parce que pa t gen konfò ladan ni, men le Seigneur te konnen yo la. Donk yo te rele yo twou labou, paske depi lapli tonbe, pèsòn moun pa ka desann pou ale ladan ni, paske labou a glise, epi se labou, labou, labou sèlman, paske menm glasiye, pa t gen posiblite, pa gen mach. Donk se te trè difisil. Men, Bondye te konnen egzistans sèvitè sa a nan zòn nan, nan kominote a, ki fè ke li delege nou soti jous kote nou soti nan Pòtoprens. Lèse Bondye jwenn ou, Bondye ap fè de grandes choses ansanm avèk ou. Kite Bondye jwenn kè w, kite kè w disponib pou Bondye. E lè w ap lapriyè, toujou di Bondye, kisa w vle m fè pou ou, Senyè? Montre m kisa ou vle m akonpli pou ou pandan egzistans mwen, pandan m ap viv isiba, paske se sa nou fè pou Bondye a, frè e sè, ki pi enpòtan. Se sa nou akonpli pou Lesenyè a, se li ki pi enpòtan. Kèlkeswa sa ke nou ta akonpli pou nou pèsonèlman, frè e sè, l ap rete isiba. Men sa nou fè pou la gloire de Dieu, menm notre vie, la vie que nous avons menée pour la gloire de Dieu, l ap rete kòm rekonpans pou nou, frè e sè, dans l'éternité bénie. Yon èv ke nou akonpli pou le Seigneur, sa ap rete kòm trezò pou nou devan Bondye. M ankouraje w, donk, mete men nan travay sa a, paske nou kòmanse deja e nou p ap kanpe, paske le Seigneur, lorsqu'il ordonne, il donne. Anpil depans fèt, men nou konnen nou nan faz pou nou tèmine, se pi gwo depans lan la a, e dal beton sa a ki pou koule. Frè e sè, n ap fè l pou la gloire de Dieu. E se mèvèy Bondye, se drapo levanjil ki leve dans cette petite communauté. Wi, nou di Bondye mèsi pou sa. Ou kapab swiv, gade videyo a, ou wè nan ki pwen ke nou rive. E mèsi. Donk ou menm Bondye mete sou kè w ki ta renmen patisipe, ki vle pran benediksyon osi. Frè e sè, nou p ap fè sa avèk lide ke nou fè sa pou Bondye e ke Bondye pral ban nou plis. Sèt, Bondye pral fè l, men w fè l pou tout sa Bondye fè pou ou, pa rekonesans. Ou di, m ap fè sa pou Bondye paske m pa t gen kote pou m dòmi, Letènèl ban m yon kote pou m dòmi. M te konn pran imilyasyon devan pòt kay moun, men Bondye fè m gras. M te gen yon konstriksyon ki te bloke, ki pa t ka avanse, men Bondye te vizite mwen. Senyè a te fè m gras. E petèt ou ka fè l pa lafwa osi, pou di, Senyè, m ap fè sa, mwen konnen, m espere sa de ou, ou menm ou va fè plis pou mwen. Dakò, se vrèman enpòtan, frè e sè. Donk, ou kapab rele mwen, pou ou menm ki potko konnen nimewo de telefòn nan, se plis 509 47 19 52 30. Toujou mete plis 509. Se konsa nimewo a kòmanse, se an Ayiti mwen ye, plis 509 47 19 52 30. Toujou mete plis 509, yon fason pou ke ou kapab jwenn mwen sou WhatsApp. Donk se plis 509 47 19 52 30. Donk li pa gen 3 devan, se li kòmanse konsa jan w wè m ba ou l lan, se plis 509 47 19 52 30. Donk w ap jwenn mwen sou WhatsApp, li plis fasil pou kominike avèk mwen sou WhatsApp paske rezo yo an Ayiti bay anpil pwoblèm. Donk li plis fasil pou jwenn mwen sou WhatsApp, pou ekri mwen, kite mesaj. Si w rele m ou pa jwenn mwen tou, konnen ke ou kite yon mesaj, n ap fè w repons, menm si sa ta pran yon ti tan paske liy nan toujou gen anpil moun sou li k ap rele. Donk sa vin fè ke nou pa gentan reponn tout moun a tan. Donk li toujou bon pou ke nou kominike avan. Dakò? Bondye beni w. N ap priye, frè e sè, e n ap aji pou la glwa de Dye, jan ke otè kantik la chante pou l di, Pri, aji, e le Senyè va rann travay nou pwisan. Glwa a Dye. Ke Bondye beni w maten an, ke Senyè a fè wout pou ou, ke Senyè a beni men w davantaj, ke Senyè a li miltipliye pou ou, ke Bondye louvri pòt ki fème yo, ke Senyè a li deplase montay ki bare w yo, ki fè w pa ka wè vale de benediksyon ke li rezève pou ou, ke Bondye li deplase nwaj yo pou fè w wè pi lwen ke sa w ap gade la a. Ke Senyè a ale pi lwen ansanm avèk ou toujou. Resevwa l dans le nom de Jésus-Christ. Resevwa l maten an dans le nom de Jésus-Christ. Resevwa l maten an dans le nom de Jésus-Christ. Car le Seigneur honore toujours la parole de ses serviteurs, de celui qui l'a envoyé. Amen. Dans Romains chapitre 8, frères et sœurs, amis auditeurs de la prière du matin, nous lisons à partir du verset 26. De même aussi, l'Esprit nous aide dans notre faiblesse, car nous ne savons pas ce qu'il convient de demander dans nos prières, mais l'Esprit lui-même intercède pour nous par des soupirs inexprimables. Èske w konnen chacun de nous, nou gen yon moman de feblès nan lavi nou? Gen de moman n ap travèse nan vi nou, li afebli nou espirityèlman. Nou pa ka lapriyè vrèman. Nous avons besoin d'un soutien dans la prière, nous avons besoin de compagnons et dans la prière, nous avons besoin de quelqu'un pour nous aider. E malerezman, souvan, ògèy konn fè ke nou ap andire tout bagay nou pou kont nou. Wi, lògèy, poukisa nou di se ògèy, frè e sè? Paske gen anpil moun ki pa renmen fè moun wè feblès yo. Yo toujou montre ke yo trè fò. Yo toujou montre ke anyen. E poutan, an sekrè, frè e sè, moun sa yo ap soufri. Y ap plonje dan la depresyon. An sekrè, an silans, moun sa yo prèske fou. E poutan, se yon imilite lòske w ap travèse yon sitiyasyon difisil e ke w santi w fèb pou mande sekou lapriyè, pou mande yon moun pou kanpe dan lapriyè avèk ou, pou pale, pou eksprime ke ou nan yon moman ki rann ou e ou enève fasilman. Fò w di moun ki bò kote w la sa, fò w pataje feblès ou avèk li. Moun nan, se avèk li ou fè vi w, se li ou genyen kòm konpayon de jenou, se li ou genyen kòm zanmi, se li menm ou genyen si nan nwit la gon bagay ki pran w, donk se li k ap fè entèvansyon an rapid pou ou. Dèfwa fò w pataje avèk li, paske ou rete bruskeman konpòteman w chanje. Ou annik rete konsa ou vin biza. Ebyen, fò w pale ak moun nan. Se pou di eskize m si w wè ke m konsa, m pa santi m byen. M pa santi m byen, m santi ke m sou lè nè. E paske m gon pwoblèm m ap travèse, se sa k fè ke reyaksyon sa yo sòti nan mwen, men m pa konsa. Èske w konprann? E ou menm tou, dèfwa, ou bezwen ede moun nan ki bò kote w la, dans ce moment ke l ap konnen, pou eseye pale avèk li, pou di ke, men m pa t konnen w konsa, m wè w ap aji diferaman, m wè w ap aji diferaman, m wè yon ti jan ou mete w an kolè fasilman, m wè ke ou pa gen fòs pou w diskite, e ou fache, ou sou lè nè, sa k pase, sa w genyen? Èske w ap viv yon moman difisil nan vi w? Sèt, frè e sè, gen moman w ap konnen nan vi w, ou pa gen dwa afekte moun ki bò kote w la, paske li pli fèb ke ou. Donk, otomatikman, l konnen bagay sa, l ap vin plis malad ke ou. E ou wè moral ke w genyen an, e ekilib mantal ke w genyen an, fòs mantal ke w genyen pou w andire, pou w travèse vale sa, vale difisil sa, pou w monte mòn sa, frè e sè, li pa genyen l. Otomatikman, l konn sa, li kapab afole. Moun nan kapab, oh, m pa konn sa m pral fè. Li tonbe kriye tout lasent jounen. Donk, lè sa a, ou vin fè l plis tò ke byen. Donk, li toujou bon, frè e sè, pou nou, avan ke nou pataje feblès nou, sa n ap andire, sa ki fè nou mal, se pou nou mezire la force morale de la personne avec qui nous vivons. Ou konprann? Se enpòtan. E nou pa ka annik fè li, epi pou nou afekte moun nan plis ke nou. Donk, lè sa a, pral gen de moun ki malad, youn p ap kapab sipòte lòt. Sepandan, un frère, une sœur dans le Seigneur, ou konnen k ap lapriyè, ou kapab pataje sa avèk li. Youn nan bagay ke w pa konnen, lè w pataje yon bagay ki fè w mal avèk yon sèvitè de Dye, avèk yon sèvant de Dye, gon onksyon, gon pwisans ki soti nan kè li, gon emi de konpasyon ki soti nan kè li, ke le Senyè resevwa kòm yn priyè, kòm yn priyè, le Senyè resevwa li. Gon pitye ke l pran pou ou, gon pitye ke l pran pou ou. Li santi sa w di l la fè li mal, li santi ke kè l touche e otomatikman kè l di yon priyè. Bondye tradui, oh, cette sensation de pitié ke moun nan epwouve pou ou a. Le Senyè resevwa li kòm yn priyè. Li priye pou ou, le fè ke l tande sa, le fè li wè soufrans ou, doulè ou. E frè e sè, gen sèvitè de Dye w ap pale avèk li, pandan w ap eksplike l sitiyasyon an, sa w ap andire a, sa w ap viv la, frè e sè, kè l ap dechire. Ebyen, w konnen kè l k ap dechire a se yon lamantasyon. Se yon priyè de lamantasyon. Pa kenbe, frè e sè, sa k ap fè w mal pou ou sèlman, blesi w yo. Ou bezwen moun pou pale. Se sa k ap mennen w vè la gerizon. Se sa k ap ede w geri dans cette faiblesse. Sa k fè ke Lespri de Dye, lè li wè nou nan feblès, li vini, li priye pou nou. Il nous aide dans nos faiblesses. Li wè nou an feblès la. Li wè ke sa nou te atann nan, se pa sa nou jwenn. Donk, nous sommes affaiblis de la foi. Paske nous sommes déçus. Sa nou te espere a, se pa li nou jwenn. Nous sommes déçus. Donk, Lespri de Dye nous encourage. Se sa k fè ke nou kapab kenbe toujou. Donk, frè e sè, toujou pataje sa k ap fè w mal, blesi w yo avèk yon sèvitè de Dye, yon sèvant de Dye, yon konpanyon de jenou. Sa pa vle di pou pran, frè e sè, vi pèsonèl ou pou etale devan nenpòt moun. Èske w konprann? Paske lòm, dèfwa, frè e sè, ou pa ka di l tout bagay. Non, ou pa ka di l tout bagay paske li pa Dye. Li pa Dye. Fòk ou fè rezèv, sitou bagay ki gen rapò avèk erè ke w fè, peche ke w fè devan Bondye. Donk, fò w fè trè atansyon. Si Bondye oryante w pou w fè sa Bondye mete sou kè w pou w fè yon konfesyon de yon bagay ke w te fè, pou w konfese l avèk yon moun, frè e sè, paske la parole de Dieu dit, confessez vos péchés les uns aux autres. Se pou montre w ke, frè e sè, li pa konfese vos péchés a lidè a, a responsab la, men les uns aux autres. Sètadi, mwen menm w ap konfese peche w yo, mwen se yon òm pechè osi. Mwen sipoze di w wi, m te pase pa la tou. Bondye te fè m gras, Bondye restore m. J'ai fait des erreurs. Èske w konprann? Enben, se moun sa a Labib di pou konfese fot ou a li menm tou. Tankou si te gen yon pwoblèm, frè e sè, antre nou, e te gen yon pwoblèm, donk moun nan vin eskize w, toujou pran le swen, pa janm bliye pou di, men non, se pa ou menm sèlman, mwen menm tou, m gen tò, m pa t dwe aji konsa. Confessez vos péchés les uns aux autres. Donk, gen moun nan, li sèlman resevwa konfesyon, men li menm, li pa fè okenn konfesyon, li pa menm gen sajès pou l konnen ke, wi, ou menm tou te gen tò, paske ou pa t dwe pran konvèsasyon sa a, ou pa t dwe aji konsa, gen bagay ke w pa t dwe fè. Èske w konprann? Fò w mezire, fò w analize ke sou bò pa w, tout tò ke w te fè ki fè ke se reyaksyon sa a ki vini. Donk se sa la parole de Dieu di nou, confessez vos péchés les uns aux autres. Non seulement, frères et sœurs, celui à qui vous allez confesser vos péchés, c'est un homme pécheur, menm jan avèk ou. Si c'est un homme spirituellement élevé, pa lapèn, paske se quelqu'un avec qui ou kapab di l, men sa ki erè, men vwala, men erè m fè. Li menm tou, pa sajès, l ap konnen ke pou li di w, bon wi, mwen menm tou, j'ai connu des moments difficiles, donk gen moman, gen erè ke m fè sou chemen an, men Bondye pa t lage mwen, Bondye te fè m gras. Kèlkeswa tip de lidè ke w ye, pou ankouraje yon moun dans la restauration, dans la repentance, pou ankouraje yon moun pou fè plis efò pou l sèvi Bondye, dèfwa fòk ou bay temwanyaj lavi w. Ou pa bezwen ap detaye yon ansanm de bagay, men fò gen kouraj pou di ke men erè ke m te fè nan Bondye, men sa m te panse m te konprann, se pa t sa. J'ai fait des erreurs. Se yon grandè dam ke l ye. Men lòm nan, lè ògèy anvayi kè li, se kòmsi moun sa pa t janm peche devan Bondye. C'est un homme saint, c'est une femme sainte. Li pa t janm konnen sa yo rele peche a. Ebyen, frè e sè, moun sa a, se yon moun k ap kache transgresyon li e l pa pwospere vrèman. Pa bliye, an palan de konfesyon, nou pa di w ke pou pran vi pèsonèl ou, ou etale o gran piblik, ou etale devan nenpòt moun. Men m montre w ke dan dè sitiyasyon pou ede lezòt, gen de seri de bagay Bondye te fè pou ou, gen gras Bondye te fè w, lè ka sa yo vin devan w. Se pou w konnen ou se yon ansyen pechè, se pou w konnen ou se yon ansyen moun ki t ap viv nan kòripsyon. Se pou w konnen ou se yon ansyen adiltè, yon ansyen fònikatè, ansyen moun ki t ap fimen, bwè agoch adwat, pou w pa kouri kondane, men pou ke ou kapab emu de konpasyon pou w pataje pèn nan avèk moun nan. Se sa k fè Bondye restore lavi w. Se pou sa Bondye fè w gras pou ke ou kapab konprann lè yon moun dan la nesesite pou li jwenn gras nan zye Bondye. Se pou sa Bondye te fè w gras, li restore w pou w ka gen pasyans. Se pou sa Bondye te pran pasyans avèk ou. Se pou sa lè w tonbe a, Bondye ba ou yon segond chans. Li ba ou posiblite pou rekòmanse a zewo. Pou ke ou kapab aprann bay moun yon dezyèm chans. Konbyen chans Bondye ba ou? Mon frè, konbyen chans Bondye ba ou? Konbyen okazyon Bondye ba ou pou rekòmanse avèk li nan entimite, nan relasyon, nan sanktifikasyon avèk li? Konbyen fwa Bondye fè sa pou ou? E ou menm maten an, èske pa gon moun pou bay yn segond chans? Èske pa gon moun pou bay yon inyèm chans? Paske ou menm, Letènèl ba w inyèm chans deja. Wi, si Letènèl t ap konte, l pa t ap ka enimere ankò valè fwa li rekòmanse avèk ou depi w egziste. Supportez-vous les uns les autres. Si l'un a sujet de se plaindre, pardonnez-vous réciproquement. Se sa Labib di nou. Se sa la parole de Dieu di nou. Pardonnez-vous les uns les autres. Et si l'un a sujet de se plaindre, pardonnez-vous réciproquement. Le pardon, ça nous manque, frères et sœurs. Ça nous manque. Ça nous manque. Colossiens chapitre 3, verset 13. Pardonnez-vous, supportez-vous les uns les autres. Et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. E gen moun, frères et sœurs, le Seigneur Jésus-Christ poko kapab retounen. Paske l gon moun li kenbe sou kè l, li gon moun li pa byen avèk li, li gon moun li fè lènmi. Ah wi. Le Seigneur poko kab tounen paske si twonpèt la sone, pou l jwenn moun nan nan eta sa a. O non, moun sa p ap sove paske kè l pa bon. Kè l ranpli avèk hèn, rankin. La parole de Dieu dit dans Colossiens chapitre 3, verset 13, Supportez-vous les uns les autres, et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. De même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Non seulement, frères et sœurs, nous devons pardonner les autres, mais nous devons nous pardonner aussi. Paske gen erè ke nou fè jiskaprezan, nou kilpabilize tèt nou, nou pa vle padone tèt nou. Nou toujou rete atache à notre passé. Gen de seri de bagay k ap rive nou jounen jodi an, nou di se paske dans le passé nou te yon mauvaise personne. Cela veut dire que, frères et sœurs, nou pa padone tèt nou pou n konnen ke c'était fini. Sa n ap viv kòm moman difisil jounen jodi a, se pa konsekans sa nou te fè ayè, lane dènyè, men se chemen Bondye, se eprèv Bondye nan lavi nou. E si se chatiman Bondye tou, se sur le champ Bondye ap fè w viv li. Nou pa inyore nan jistis Bondye gen de seri de bagay ke w te fè, ebyen li kapab dire kòm yon sanksyon sou lavi w pandan tout rès vi w. Wi, pandan tout rès vi w, dans la justice de Dieu, pou ke le Seigneur kapab pirifye w, frères et sœurs, li kite chat sa nan kò w, ke w priye yon fwa, de fwa, twa fwa, sa p ap janm sòti. Paske, frères et sœurs, le Seigneur mete l tou senpleman pou l ka pirifye w, pou l sanktifye w, pou ke w kapab toujou konstamman ajenou nan lamantasyon devan l. E se avèk li pou sove. Se avèk li pou antre lakay, frères et sœurs. Se avèk li pou antre lakay. Donk, maten an, bien-aimés frères et sœurs, amis auditeurs de la prière du matin, fè tout sa k depann de ou pou ke kèlkeswa moun nan ou gen kapasite pou sipòte li. Paske Labib mande sa, supportez-vous les uns les autres, et si l'un a sujet de se plaindre, pardonnez-vous réciproquement. Gen moun ki pa janm dire nan relasyon yo, ki pa janm dire nan amitye ak moun, paske yo pa gen kapasite pou sipòte la différence de la personne. Chacun de nous se yon moun diferan. Gen anpil nan nou, nou toujou vle moun sanble avèk nou. Nou toujou vle moun gen menm konpòteman avèk nou, menm reyaksyon avèk nou. Men non, chak moun diferan. Fò w gen kapasite pou sipòte li. Ou menm ou pa t ap reyaji konsa. Ou menm ou pa t ap fè sa si w te nan tèl sitiyasyon. Men se pa ou menm ki ladan l, se moun nan k ladan l. Donk fò w sipòte l nan reyaksyon ke l fè a. Se pa pou di ke ou se yon moun k ap tolere le mal. Non, men eseye konprann moun nan nan sitiyasyon ke l ye a. Petèt, frères et sœurs, si ou te ladan l, ou menm ou te ka aji otreman, men ou pa ladan l. E se si w ladan l reyèlman, wi, si w te ladan l reyèlman, wi, w ap wè ke men sa w t ap fè. Paske lè w pa sou tèren an, ou toujou wè tout sa w te kapab fè. Men lè w monte tèren an, se yon lòt reyalite. Donk, c'est pour vous dire, frères et sœurs, fò toujou prè pou sipòte moun, sipòte moun. La différence, frères et sœurs, se yon bagay ki deranje, paske lòm toujou renmen wè bagay ki inifòm. Li inifòm, tout bagay ale nan sans ke li menm li swete. E poutan, fò nou aprann viv avèk diferans, paske n ap viv nan yon sosyete ki ranpli de diferans, diferans d'opinion, diferans de kwayans, diferans nan tout domèn. Donk, se pou aprann viv ak lòm, avèk tout diferans ke ou gen. Ou menm, petèt, ou se yon moun ki trè janti. Men, malerezman, tout moun ou kotwaye, se de moun yo ki brit, yo brital. Petèt ou se yon moun ki trè pasyan, men moun w ap kotwaye, se moun ki enpasyan anpil. Donk, se pou aprann viv avèk yo, paske Bondye mande nou pou nou viv ansanm. Colossiens chapitre 3, verset 13, Supportez.